Fednaelle te fè yon pòs jis pou l deklare fanatik li yo li gen pou l monte live pa rapò avèk non Ricardo Nelson li te site pou l te felisite l paske l te fè l moun li ye jodi a. E anpil moun te pran l mal. Gen yon moun ki te fè konnen ke se pa anyen dwòl li ta pral di, se jis pou l te mobilize moun yo sou chanèl Ricardo Nelson an e moun yo pran l. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen. Fednaelle, rad la pa bon, rad la pa fè w byen, fòk anlè w te pi gwo oubyen fòk anlè w te pi fen, fòk anba w te pi fen oubyen fòk anba w te pi gwo. So, nou voye l al pou l al mete tete silikon. Kisa w vle pou l mete? Ou vle pou l mete grès nan do l? Ah nou menm ayisyen nou mal jwe. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map jis pran yon ti tan pou mwen mèsi nou chak ki abòne ak chanèl mwen an pandan semèn nan. Ou menm kap gadem lontan ki poko janm abòne, kisa wap tann? Map envitew peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon konsa a chak videyo m lage ou pap rate youn. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè kòm dabitid banm kite w avèk yon chwa nap antre nan videyo an talè konsa. Kòm nou mande pou m fè videyo an Team Doudoune, mwen oblije ap filme videyo sa pou nou trè spesyal. Se pa yon bagay m t ap pale de. Entènèt la nan moman an la se yon kesyon de rad Fednaelle la pa bon, swadizan fòk anlè l te pi gwo, swadizan fòk dèyè l te pi piti, swadizan fòk anlè l te pi piti e fò dèyè l te pi gwo. Yo ba l tout defo poutèt yon rad li mete pou fè marenn nan maryaj, Nan youn nan zanmi l yo, aktris menm jan avè l yo, yon jèn fi ki deside marye pou l fè vi l avèk yon mari, li menm pèp la trè konfiz. Bon kisa ayisyen ta eseye voye moun fè nan lavi yo? Kritik, li pote plis siksè pou chak moun. E sak fè lè m ap gade tout kritik yo de rad lan, m pa t enterese pale de li. M te ka pale de li, m te ka di menm bagay la tou jis pou m atire moun de sa m ap di a. Men lè m gade byen m gon rad konsa, m sonje m gon rad konsa m fè videyo deja, m te moutre nou foto pandan m t al nan maryaj. Se yon bèl rad li ye, se yon bèl rad ki gen yon til la, epi ki gen yon kalite de ti klere, pa egzanp sou tete an. So se yon bèl rad krèm. M pa konnen si se paske koulè a yo pa konprann, avèk Foto a ki fèt la, mwen te bezwen klarifye sa, se foto ki fèt nan Snapchat. N ap wè li make l gon ti kè sou li. So lè w fè foto nan Snapchat, ki efè Snapchat la fè? Li fè yon seri de lòt efè, swadizan ti tèt ou piti, ou pi, oubyen w pi gwo, gen tout kalite efè nan Snapchat. So lè map gade foto a m wè tout foto medam yo se nan Snapchat yo fèl gen dwa pou koulè, pou pi bèl. So yo pran foto a nan Snapchat. Si l te pran regilè foto nan regilè kamera, jis nan regilè kamera fè foto a nan telefòn nan, li tap nòmal tèt li pa piti, tèt Fedna pa piti, figi l pa piti. Anpil moun confuse, Fedna parèt piti, anlè l parèt piti. Men mezanmi fòk nou gade avan menm Nou pale. Si m rale Snapchat mwen, mwen ouvè l, mwen pran yon foto, w ap wè nenpòt kalite efèk mwen mete a, l ap fè l parèt nan figi m. Si m vle bouch mwen laj, m ap fè l laj. Si m vle fè m parèt pi joli avè yon ti kè sou kote, l ap fè m parèt avè yon ti kè sou kote. Si m vle met ti flè nan tèt mwen, li fè m parèt avèk ti flè. Brèf, kritik mwen wè sou entènèt lan de rad lan, Ayisyen, Laplipa ladan yo renmen lè w prete, lè w pa posede pwòp afè pa w. Yo pa vle w rele yon bagay chè mèt, chè mètrès. Tout otan w ap viv, yo vle se yo menm ki pou rele chè mèt, chè mètrès. Yo pa vle pou gen yon bagay konsa nan bouch ou pou l sòti. Yo vle se prete pou w prete nan men moun. Swadizan pale l te ka gen yon pi bèl rad, li te ka gen yon fòm rad, men sa k di w se pa sèl fòm rad sa ki fè l plezi, ke l renmen, li te deside chwazi pou l retire pou l al nan maryaj la. Èske w panse se jou maryaj la li abiye oubyen se depi avan li prepare rad la? Se paske rad la nan gou l. Se pa tout moun ki met rad pou rad la nan gou w. Sa se afè pa w paske tout moun se moun, men tout moun pa menm, tout moun pa abiye menm jan. Gen moun ki abiye se ak kilòt yo abiye, de po bouda yo deyò. Kritik pi rèd nan dèyè yo. M dakò, m asepte. Moun nan met yon rad long kritik pi rèd. Tete l parèt piti. Sa w voye l al fè? Ou voye l al mete 2 blad silikon chak nan yon pati nan tete l? Se sa w vle di l. But, parèt klè pou di l sa. Di l pou l achte 2 blad dlo silikon. E sa k fè anpil nan nou, tete tonbe pouri, dèyè tonbe. 3 jou bagay sa yo souke. Pou 2, 3 jou bagay sa yo tonbe souke. Aprè sa, on ti moman tande, wo, li pouri, paske blad dlo ki andedan l lan gen yon lè pou l ekspire. So, poukisa m natirèl, m gon ti zwit tete, m gon ti zwit lestomak, m trè natirèl, pa gon jou blad sa k anndan ap di m ke li ekspire, fò m al wè doktè pou doktè retire blad la pou yo chanje l, pou yo mete yon lòt. So, poukisa m pa rete natirèl? Poukisa pou m fè tèt mwen abi? M gade tout kòmantè moun yo kote ap di oh lè w piti men sa ou te pou te fè, sa pou l te fè pou l te met on blad dlo, pou l te met on twal, on moun fè 2 timoun. Malgre l bay timoun tete, li pa sanble avèk yon jèn ki fè 2 timoun. Se li k pou di w mwen gen 2 timoun wi, m se manman 2 pitit wi, respekte pitit mwen avan ou vini pou respekte m. Li parèt trè pwòp, figi l byen bèl, li toujou fè fanatik yo plezi, li toujou mete bèl cheve nan tèt li, fè tèt li bèl. Tout est vanité. Nou konnen tout sa yo se vanite, se vre. Men mezanmi poukisa abiman yon moun atire le pèp? Poukisa rad moun nan, soulye moun nan, kilòt moun nan, soutyen moun nan, chosèt moun nan li atire w? E tandiske chak moun rive nan mache, ou achte kote men w ka rive, epi w achte bagay ki nan gou w. Ou gen dwa achte 10 bagay, yo youn pa nan gou m pa renmen yo, men pou ou menm se humm ou renmen yo, ou damou sa w achte. Men sa pa vle di pou m inyore sa w achte a. Sa pa vle di pou m joure w pou m di w m pa renmen sa k sou ou a. Ou menm tou m gen dwa achte yon bagay ki vann milyon dola, ou achte pa w la 5 dola, li pi fè w byen ke mwen menm. Valè moun k ap achte vye raje rad. Pa egzanp, al moute sou bagay Rihanna a sou USA, ale nan nan Fenty oubyen m pa konnen kòman yo rele l Fancy, youn nan yo, paske m pa janm gade yo, e nan bouch moun m tande. Al gade w ap wè vye rad, vye ranyon ki pa menm nan gou m k ap vann 1000 dola, 2000 dola. Ou panse m pral mete yo? M wè gen YouTuber ki achte yo, fè videyo, fè foli. Ou panse m pral achte yo? Sa vle di si m pa achte yo, m p ap viv nan USA? Ou di mwen, si m pa achte yo, sèke m pa gen lajan oubyen se prete m pral mande? Mezanmi, ann yon ti jan konfòtab avèk tèt pa nou. Sispann jete tèt nou nan fatra. Sispann gen yon bagay pou n rele nou pa nou. Pa egzanp, telefòn sa a, li se pa m. W ap wè foto m ladan l. M ap ka di w li se pa m. Paske m pa prete l. Ou gen dwa pa renmen telefòn nan, ou gen dwa pa renmen kes la, ou gen dwa pa renmen foto m ki ladan l nan. Men mwen menm konnen byen mwen renmen l. Fòk ou respekte dwa pa m nan, sèke depi m renmen l, mwen santi l fè m byen, mwen santi m li byen chita sou mwen. M pa gen oken akò avèk oken lòt moun k ap pale di yo pa renmen l. Wi ou gen dwa pa renmen l, se opinyon w, m pa pral fache pou sa ou pa renmen l. Men kanmenm mezanmi, fòk nou apresye afè moun. Rad Fednaelle la, li te vrèman bèl, se yon bèl wòb ki te sou li, wòb la byen chita sou li. Se pa lè n ap achte vye bagay k ap peze vant nou, pete trip nou, se lè sa pou nou wè lestomak moun nan te fen, se lè sa pou nou wè tete te moute, ap mete 90 soutyen, rale kòd la byen di, moute tete nou anlè, nou pa gen tete doubout vre. Ayè depi w gen yon tete kòd long, ou chita w ap boure l ak soutyen moute l anlè, ou fè 2 blad moute anlè, e sa pou n te fè? Non, pèmèt m mande moun yo sa. Ta sanble se sa moun yo te vle pou l fè, pou l pran yon gwo bout soutyen makònen anlè tete l, pou l moute l, pou l fè tete a kanpe, pou l fè lestomak la plen, and then pou l te pran rad la pou l te koud li byen di nan do l pou l fè l sere, c'est quoi ça? Paske de nos jours se sa m wè moun yo mete wi. De nos jours se sa moun yo mete. Kounye a de nos jours si w pa genyen vant plat, vant plat rive jis anba kòd tete w, tete moute jis 400 lye epi 2 pwent bouda tankou wòch pwenti ou pa alamòd nan je le pèp. Men genlè se satan k ap travay wi. Sa se pa yon bon bagay non. Paske m pa ka konprann bagay la mond lan vin vire tèt anba. Depi w ta met yon rad fòm ou pa parèt ladann men lajè 2 pwent dèyè w pa pouse men longè tankou yon 2 bout zaboka so ou pa alamòd nan je anpil moun. Gen anpil moun m konn kwaze ki fè kòmantè anba videyo m yo ki di konsa ke entèl pi bon pase w wi. Entèl ap viv nan Etazini, entèl gen machin. So, moun nan pa konnen w non, li just di w entèl genyen. But, mwen menm, poukisa m pa moutre w mwen genyen? Entèl moutre w li genyen. Men mwen menm, mwen genyen, mwen posede menm bagay a entèl, men m pa moutre w mwen genyen. Rezon, se paske m ba w plis valè, se paske m konnen tout se vanite. Wi, m bezwen machin pou m al travay, m bezwen machin pou m al lekòl, m bezwen machin alantou pou m fè tout aktivite, makèt, tout lòt bagay mwen gen pou m fè, wi m bezwen machin. Men m pa ka bay machin mwen an valè plis ke yon moun pou m di konsa, Oh, entèl pi bon pase w, m pi bon pase w, m gen machin, m gen sesi, ou menm w ap mache a pye. Bon, kiyès ou ye? Nou bliye se sèl ti souf lan sèlman nou genyen. Depi w tande souf sa ale, gade, ni milyonè, ni milyadè, yo pa bezwen konn kiyès ou ye. Tout moun tonbe, tout moun atè plat. Se jis boure w nan yon sèkèy, vòltije w nan yon tou, ale. Menm jan telefòn sa w gen dwa genyen, m gen iPhone entèl pa gen iPhone. Sa pa vle di pou m ap fè chèlè, oh m gen iPhone, ou pa gen iPhone, ou this ou that, ou pa ka achte iPhone, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Non! Fòk ou bay moun plis valè nan lavi w, nan sa w genyen, nan sa w posede, fòk ou bay moun valè. Kèlkeswa w te rekonèt moun nan ou pa, bay moun plis valè paske se souf la nou bay valè. Nou pa bay byen materyèl valè. N ap mouri kite tout. Nou pa pral avèk okenn byen materyèl. Sa nou pa bezwen yo. Tout se vanite y ap rete sou tè a. N ap jis bezwen yon vye bwat pou yo boure nou epi pou yo voye nou jete. Si w te travay pou w ale chita adwat papa w, ou prale chita adwat papa ou, al rejwi, al retounen viv yon lòt vi san doulè, san maladi, san tèt chaje, san strès, san bil, san okenn pwoblèm. Ou pral jis retounen viv vi w nòmal. Mezanmi, pran swen tèt nou. Sispann konpare tèt nou avèk lòt moun. Sispann vide tèt nou nan fatra pou lòt moun e pa kite moun di nou kisa pou nou fè. Paske jan moun yo t ap pale a, si Fedna te yon moun ki fòl, li ta menm ta prefere pou maryaj sa ta refè pou l met yon lòt rad jis pou lepèp, jis pou sosyete a ka wè. Bon, m dakò avè l wi. M dakò avè l wi, m wè l pa okipe pyès moun. Ala wont. Tout moun ki pale m wè l pa okipe pyès moun non, bon menm mwen m wont pou yo. Paske tout moun m wè ki pale, yo joure, yo di oh men kijan pou te abiye, marenn nan te abiye, swadizan ke ou pa marye, w ap fè marenn, kot koze sa soti, men èske w konn tout anndan kay moun nan? Èske w konn tout vi prive l vrèman vre? An, ou wè m la, si m di w m pa marye, fò w kwè m pa marye, oubyen èske ou klarifye m pa marye? Hey! Men ayisyen nou pou pou bri a. So klarifye m pa marye. Ou kwè m pa marye. Oubyen si m di w m pa janm gen pitit ou kwè m pa gen pitit. Mezanmi poukisa nou renmen kwè konsa? Poukisa nou renmen antre andedan vi prive moun nan? Ou pa fin konn tout vi moun nan. Ou pa konn lè l te marye, lè l te divòse. Dayè tout maryaj alamòd kounya. Antre nan US, antre nan yon kot, siyen yon ti papye chéri je t'aime mon amour kode mwah. Maryaj fini. Madanm, mouche, nou marye, siye papye nou fè tout afè nou ansanm, mari madanm. Ou marye wi. On minit, pa menm 30 segond men map pale de on minit, pa menm 30 segond ou deja marye, jis antre nan kont la tout maryaj se maryaj, ou marye. So, ou pa konn si moun nan marye, ou pa konn si l pat marye, ou jis ap antre nan pèsonalite, ou se fanm marye, fè marenn, men èske w konnen, èske se ou yo te bay marenn nan? E eklere w eklere? Gen moun ki twò eklere. Se pa ou yo bay marenn nan, se moun nan yo bay marenn nan. Antouka Team Doudoune, se nou menm ki te vle m pale de koze sa a. Se tout opinyon m sa. Petèt Ayisyen toujou ap fòse moun fè de bagay ou pa t anvi fè. Si tèt ou pa byen plase sou zepòl ou, w ap fè yon seri de bagay ke w pa t menm anvi fè, ki p ap menm nan gou w e w ka menm regrèt lavi w demen si Dye ve. Bye, se la m ap mete fen. Bay opinyon pa nou nan kòmantè la. N ap wè nan yon lòt videyo.